Bon, m ap salye tout moun sou ti odyo sa a mwen pral fè la jodi a. Sa depan de lè w ap tande odyo a. M di tout moun yon bòn bonswa. Sa depan de lè n ap tande l la tou m di nou bonjou. M pral fè yon ti pale, konprann, sou kòmsi sou pwoblèm peyi a, sou sa k ap pase, konprann, Ayiti. Jounen jodi a, paske m voye je m wè yon pakèt moun ki mal konprann, ki pran pòz tou yo pa konprann, ki pran pòz tou yo fonksyone, konprann, tankou idyo, ke yo pa wè sa k ap fèt la. Jounen jodi a, tou prè pou yo pran sa k ap pase nan peyi a pou yo mete l sou ti nèg ditou. Epi tou, li pa janm vre, e pa ti nèg ditou ki yon ti kras pwoblèm k ap pase Ayiti a la. E m konn anpil polisye konprann vrèman reyalite a menm ke yo pa pale. Menm ke yo pran pòz yo bèbè. Mesye, polisye yo, m ap di nou yon grenn bagay. Wè sa, jan yo ba nou direksyon an, yo ba nou move direksyon. M panse nou ka regwoupe nou antre nou pou n reflechi, pou n panse, pou n wè kot pwoblèm sa soti jounen jodi a. Nou panse polisye k mouri sa avni yo. Gen polisye k ap mouri nan peyi a. E nèg geto k ap tiye nou vre? Non. Pa nèg geto k ap tiye nou vre mesye. Byen reflechi pou n wè si se nèg geto k ap tiye nou. Jounen jodi a, moun k ap tiye nou yo, se yo nou bay sekirite, se yo nou pran pou chouchou, se yo nou pran pou Bondye. Nou pran pòz nou pa konprann sa k ap fèt la, dèske w konprann pòch nou toujou bèl. Pa dòt chen ladan yo. Gen yon polisye m tande ki t ap pale, yon polisye, m renmen tande misye anpil e m renmen misye anpil tou. Lè l voye je l, li wè peyi a kowonpi nan men l, li wè sa k ap pase, li lage pye l, li kite peyi a. Sa se yon polisye ki te pran enfòmasyon, ki te vle travay pou peyi l, li wè pa gen espwa pou Ayiti, li lage pye l. Polisye sa m dakò avè l, paske l konprann sa k ap fèt la. Yon pakèt polisye m tande k ap revandike, depi yo pale, yo pale de vilaj, yo pale de gran ravin, yo pale, yo pran de tout lòt geto. Jounen jodi a, nou menm ki polisye yo, nou gen kontwòl tout cha yo. Poukisa jounen jodi a nou pa ini nou, nou pa ini nou pou nou fè yon bagay pou peyi a, mesye? Poukisa nou pa kenbe cha sa yo? Nou pa kòmanse mache sezi tout cha, antre lan baz nou avè yo, gonfle venn nou, pou n mache pran politisyen k ap kraze peyi a. Lè n koumanse fè sa, tout ti nèg geto kou n pa vle kanpe avè nou pou n fè revolisyon sa, kounye a n ap regwoupe nou tou pou n fè yo poze jan yo ka poze a. Men si jounen jodi a, mesye, konnen jan n ap fè l ya la a, e konsa n ap fè l. M gentan aprann la, nou gentan touye nenpòt 7 jèn fi anndan Gran Ravin. Èske moun sa a nou touye yo, èske yo t pwoblèm nan? Èske lè jan nou touye moun sa, nou menm ki touye moun sa, èske nou menm polisye sa touye moun sa yo, èske yo konprann nou santi ke nou menm nou pa gen fanmi tou, nou pa gen madanm, nou pa gen pitit? Èske moun sa yo nou touye yo, se moun nou jwenn a zam nan men yo, oubyen ki ta pral afwonte nou, nou viktim yo? Dayè, nou konn kot tout nèg Gran Ravin ye. Nou konn tout enfòmasyon, nou konn tout kot tout nèg vilaj ye. Jounen jodi a, nèg Savyen ki touye polisye yo, nou konn kote nèg Savyen yo ye. Sa vle di si n ap fè yon atak, m panse nou menm polisye Pòtoprens, n ap met tèt nou ansanm, se demantle n ap demantle Gran Ravin, nou demantle Gran Ravin. Se demantle n ap demantle vilaj, nou demantle vilaj. Se demantle nou pral demantle Savyen, nou demantle Savyen. Se demantle nou pral demantle nenpòt baz nou vle demantle a. N ap regwoupe nou pou n demantle l. Men grenn bagay pou n fè, si nou wè n ap fè yon bagay serye, fò nou mache pran tout cha yo. Bon, nou kite cha yo pou bay gran nèg yo sèvis. Nou kite cha yo pou bay politisyen yo sèvis. Bon, nou kite Ariel la lan boul figi nou. Epi tou n ap fè tout sa n ap fè yo la, mesye. A, mesye. An, resezi nou. Resezi nou. Wè si se sa n ap fè? Wè si se konsa n ap reyini? Si e konsa nou panse n ap reyini, si e konsa nou panse n ap fè travay la, mesye m pa kache pale nou tout ap mawon. Tande! Nou tout ap mawon. W ap wè dechoukay, w ap wè gon bagay k ap leve nan peyi a la, dechouke polisye. Tande! W ap kwè m te di nou sa. W a di Ti Lapli te di nou sa. N ap wè gon bagay k ap leve nan peyi a la, dechouke polisye. E ou konprann nèg geto p ap pran nan men nou. M ap di nou sa mesye nèg geto yo. Jounen jodi a ou konprann malay pou nou. Tande. Malay pou nou. Si malay pou nou li ye, se nou k pou met tèt nou ansanm, se nou k pou ini nou dabò pou nou konprann pou nou delivre peyi nou paske nou menm, nou pa gen okenn kote nou prale nan peyi nou n ap rete. Nou se Ayisyen. Jounen jodi a nou konprann sa k ap pase sou, sa k ap pase sou peyi a la, k ap pase sou Ayiti a la, nou wè reyalite a deja. Nou wè kouman yo bezwen fini ansanm avè nou, nou menm kòm Ayisyen, pou yo vire peyi a nan yon lòt sans. Pou yo fè Ayiti vin yon lòt Ayiti. Yo pa vle wè nou ankò. Fòk nou wè sa. Pa pran pòz nou gen rankin a entèl, entèl pa bon, se entèl ki bon. Mesye, ann fè yon gwoup wastap, chak nèg k ap jere yon pran blòk yo. Ann fè yon gwoup wastap pou nou regwoupe nou dabò, san ipokrizi, yo, pou nou soti tèt nou nan sa nou ye a, mesye. Mesye, nou, e sèl nou menm, mesye, ki ka sove peyi nou. Wè si nèg sa yo jounen jodi a ki di se polisye, yo te ka sove, yo te ka sove peyi yo, solisyon an la. Se pa bloke lari, met popilasyon an nan kouri, se pa li k nesesè jounen jodi a, e pa sa nèg yo t ap fè. Nèg yo t ap regwoupe, yo t ap regwoupe, Okay t ap regwoupe, Jeremi t ap regwoupe yo. Sa k ap mache kontre, mache kontre, Okap menm jan, tout lòt kote menm jan. Tout kote geto yo pran se t ka konprann ki ka enpeche yo fè travay yo t ap regwoupe yo ansanm avè yo mesye. Depi e politisyen k nan peyi a mesye depi e nèg nou konnen w prann ki kenbe dwàn yo, ki sezi dwàn yo, depi e nèg nou konnen ki te fè politik, se dwàn yo mande, depi e nèg nou konnen ki te mete yo ki chwazi chèf lapolis pa yo pou yo mete, ki nèg depi e nèg nou konnen yo te chwazi yo pran premye minis yo pou yo mete. Jounen jodi a nou t ap leve yon bagay, nou t ap leve yon bagay polisye t ap mete a ti nèg geto, nou tout yon sèl nou ye, an di ti nèg geto, an di polisye. E nou tap met tèt nou ansanm nou koumanse dechouke nèg sa yo nan peyi a la. Fè nou fè yo ba nou peyi a blanch paske yo pa ayisyen. Si yo te ayisyen, jounen jodi a la, e pa sa yo tap fè nou. Se pa konsa yo tap fini ansanm avè nou, e pa konsa yo tap detwi nou. Mesye, polisye yo men m di nou kale je nou. Jodi a li lè pou nou wè klè. Jounen jodi a fòk nou konnen nou pa Ayiti pa gen izin ki ni fè bal ki ni fè zam mesye. Resezi nou mesye. Sa nap fè yo la li pa bon. Wè mwen menm, wè jan nap reyaji a la, m pa kache pale nou. E moun kafou fèy nou pral met nan pwoblèm. E moun kafou fèy nou pral mete nan kouri. E sa nap fè a la nou pa ka kanpe dèyè l menm pou blag. Bagay serye m di nou la wi, sa nap fè nou pa ka kanpe dèyè l menm pou blag non. Tout sa nap fè yo la, pran ti jèn kòmsi yon pran ti jèn fi k sot gran ravin touye yo, nou pa ka kanpe dèyè yo, paske tout zam gran ravin yo la, tout sòlda yo toujou la, nou toujou nou ka goumen nou gen brenn nan bouda nou move. Nou sèl bagay mwen menm, gen yon kèk lojik m rantre, depi yon nèg pa anmède m, m pa anmède w. Wè depi nèg la anmède m, ou tounen pongongon pou mwen, map tounen pongongon pou ou. Wè moun kafou fèy, ti lapli kap pale avè nou an. M pa janm voye moute mwen menm. M tou di nou sa. Wè reskonsab sa polisye yo pran an asepte ansanm avè yo a. Patwon yo ba yo direksyon sa pou detwi kòmsi ti jèn fi t sot gran ravin. Touye yo boule yo, nou asepte. Apre sa, nou pa p moute radyo pou n al plenyen non. Nou pa pral sou rezo sosyo a pou n al plenyen non. E nou konn sa k gran ravin an deja. E poze nou poze, e poze nou poze. Nou konn lè n ap desann, nou desann pou bon. Tande. Ou konnen non, lè n ap desann, nou desann pou bon. Bat pou, bat pou konprann Kafou Fèy pa tounen dezè. Sèl sa m ka di nou. E sèl, sèl sa m ka di nou sèlman. Paske si jounen jodi a la, nou asepte polis yo ap desann bò stad, pran ti jèn fi, al touye. Èske ti jèn fi yo konprann nan a, gen rapò a sa k ap pase, konprann a sa k ap pase Ayiti la a? Èske ti jèn fi yo gen rapò a sa? Eske yon moun ki pa gen zam nan men l gen rapò a sa k ap pase nan peyi a la? Mesye nou gen zam nan men nou, si nou vle fè yon bagay, si nou vle fè yon bagay, m konnen chak grenn polisye, nou konn kote yo pran nan ki bakòp yo sitiye, m konnen nan ki komisarya yo ye, m konnen yo pran se regwoupe nou t ap regwoupe nou fè yon gwoup rastap, wastap nou pale, nou di men ki, men ki, men ki, men ki jan n ap oryante batay, konprann pou nou mete konprann gran manjè sa yo deyò mesye pou nou jere konprann pou nou fon pou nou fon lòt Ayiti wi. M pa panse konprann fason n ap reyaji la a se li k vrèman solisyon an non. M panse nou t ap reyaji yon fason nou pa ret nan vilaj nou met separatè, nou kraze kay, vilaj vin pi danbli. Nou pa ret Matisan, nou kraze kay, nou fè sesi, nou fè sela bò. touye moun nan machin k ap pase nan machin pou n di e Gran Ravin. Nou toujou gen stil danble. Nou fè l nan baz Vitelòm, men Vitelòm vin pi danble. Nou fè l Lanmò 100 jou, li vin pi danble. Chak kote nou fè l, chak kote patwon nou ba nou direksyon pou n fè yon travay, se danble baz la vin pi danble. Menm patwon sa ki oryante nou, ki di nou al kraze ka Vitelòm, al kraze vilaj la, se menm patwon sa tou k ap oryante tou pou foul nou bal, pou foul nou zam tou wi, pou pete zòrèy nou wi, bann enbesil. Mwen sèl Ayiti ou konprann mwen kote polisye enbesil nan eta sa. M pa konn wè polisye nan eta sa. A di pou n gon peyi, chak patwon k moute, li vle pran 10 nèg li met nan chèf, san yo pa fòme, san yo pa pase nan akademi, e di nèg sa yo sa yo vin ye kounya. Yo vin yon sòt de bandi. Kounya janm wè polisye ap reyaji nan peyi a, bandi pap reyaji konsa. Menm pou blag. Kounya la, ou konprann kounya e polisye yo vin pran plas bandi kounya la. Pandan nou di ou konprann se Gran Ravin ki pwoblèm nan, se vilaj ki pwoblèm nan, se ou konprann se Lanmò 100 jou, se Vitelòm, se geto ki pwoblèm. Kounya la, nou menm, nou pa pwoblèm. Nou menm yo pwograme jounen jodi a yo fè yon kò legal, bandi legal ki pou konprann met peyi a lan sa l ye a, nou pa pwoblèm. N ap sou men nou tande. N ap sou men nou e Ayiti pa ka ret konsa. Ayiti pa ka ret konsa. Mesye, jounen jodi a, lè yon nèg geto tonbe, n a konn kouman pou n kanpe. Wè yon polisye t mouri jis Latibonit. Wè kijan polisye yo ap reyaji. Wè kijan yo sansib yon polisye. Lè yon grenn ti nèg geto tonbe tou, n ap konn kouman pou n sansib pou li tou tande mesye. Ann chak chak chèf geto, ann fè yon gwoup wastap pou n pale, pou n konn sa pou n fè. Tande, pou n konn sa pou n fè. Paske, konprann, èvè jan, yo, jan nèg yo gentan vin mete nou la, nèg yo ba nou opòtinite, mesye, ann sezi opòtinite a. Nou pa t mande. Paske jodi a nou pa fè karate, mesye. Nou pa fè jido. Tande? E pa ponyèt, e pa kout pwen n ap fout nèg lan zòrèy yo, mesye, zam ki nan men nou, tande, mesye. Si yo ba nou opòtinite, nou gen zam, mesye, opòtinite a nou ka sezi l tou, mesye, nou delivre peyi nou, tande. Sèl sa m ka di nou. Antoulèka, mesye, pou polisye Kafou-Fèy yo, mèsi. Toujou touye ti jèn tifi k ap sot Gran Ravin, tande. E ou konnen mwen menm, m pa konn bliye. Lè kou pa m yo ap vini, yo frajil anpil, nou konn sa. E nou konnen, w konprann, mwen menm, m pa pale met la. E pandan jounen jodi a n ap fè l, m ap panse pou nou tou, wi. Tande. Lè m ap panse, m panse pou bon, wi. M pa fè fo panse, non. Nou mèt poze nou. Se konsa nou vle reyaji, vle fè l, nou mèt poze nou, m ap ba nou repons lan tou. M tou di nou sa, m ap ba nou repons lan. Moun Kafou Fèy yo pran reskonsablite nou, tande. Moun bò Sanbarena pran reskonsablite nou. Moun bò Estad pran reskonsablite nou. Menm jan nou ka dakò pou polisye yo ap pran ti jèn al touye konsa, nou pa ka di anyen, nou ret bèbè a, e menm jan tou, lè Gran Ravin rete sou tèt lòt tèt mòn nan tou, l ap file bal nan bouda nou tou, nou pap ka di anyen. Nou pap ka rele anmwe sekou. M pa rele sekou non. Jis m lage yon odyo pou m met pou m met polisye dèyè yo sou men yo, pou m demontre sa y ap fè a, yo konn kote pou yo vin fè l. E yo gen zam, yo ka goumen, yo gen brenn. Yo pran antrènman pou sa, yo fòme pou sa. Pa fè kou an lach. Polisye t non nou. Se ti bagay lach sa a pran ki met peyi a nan sa l ye a. Se bagay sousou sa k met peyi a nan sa l ye la a. Nou sousou, n achte figi. E nou visye. Anpil polisye visye nou ye. Jounen jodi a nou tou prè pou nou vin mande m pou lekòl pitit nou, pou nou vin mande m pou m peye, w konprann, n ap peye kay pou nou. Pou nan menm jounen jodi a tou, nou ka rele m tou, nou di men sa nou vle fè pou peyi a tou wi. Si yon trèt manch long nou vle prete nan men m tou pou n delivre peyi a, m ka prete nou l, si n pa vle fè batay la ansanm avè m, m ka prete nou li wi. Jounen jodi a nou pa ka nou pa ka si di nou kanpe, kounye a n ap pran pòz, n ap bloke machin, boule machin, bay moun nou byen vòlè. Bann gang. Nou pi gang ke nèg geto. Nan inifòm sou nou n ap vòlè. Epi tou n ap pran pòz se nèg geto t vòlè. Mwen m parèt tout kò m wi. Di nou sa m parèt tout kò m. Pase m konnen ou konprann peyi sa e degaje w pou sove po w. Tout nèg e gangsè yo ye la peyi sa. Ke l te premye minis, ke l te senatè, ke l te depite, tout nèg sa yo, tout se vòlè. Wè si nèg sa yo pa t vòlè, jounen jodi a, e pa kòb la t ap al pran pou y al bati, pou y al achte bèl kay nan peyi blan, al fè yon ta de bèl bagay nan peyi blan non menn. Yo t ap bati nan peyi yo, peyi yo t ap gen sekirite, gen bagay yo pa t ap sitire nan peyi a la. Bravo tande nèg yo sitire l, ou konprann pou yo mete nou nan pwen kote jan nou ye a pou n ap mal viv. Nou tout, nou tout vi nou an danje. Nou tout, nou tout ap viktim. Nou tout ap pran kou. Sa vle di ou pa viktim jodi, yon ti sè w ka viktim, yon ti frè w ka viktim. Tande! Jounen jodi a kòm ti medam sa yo pran, yo pran la, y al touye yo la. Sa k pou di l pa gen yon sè l ki polisye, yon frè l ki polisye? Sa k pou di l pa gen yon tonton l ki polisye? Pou ta timoun nan dèske l ret lan geto, li se bandi, w konprann nou ka pran, nou ka pran n al detwi vi l, pandansetan nou konn kot bandi yo rete. Nou fout lach kòm polisye. Yo fèk koumanse kare touye nou paske se patwon n ap, e patwon n ap fè, n ap fè plezi. Wè moun n ap fè plezi a, se li k ap touye nou ke nou pa wè l. Nou pa janm wè ke moun n ap fè plezi a, li k ap touye nou. Jounen jodi a nou la pou n bay sekirite, epi tou n ap viktim nan ensekirite. Bann enbesil. Yon sèl bagay m ap di nou mesye, yon sèl bagay m ap di nou, opòtinite yo te gentan ban nou, yo ban nou opòtinite a deja. Depi chak nèg geto pa gen ipokrizi nan kè yo, yo p ap fè patwon plezi, yo bay politik la vag. Paske nou menm nou, nou menm ayisyen, nou pa an mezi pou nou fè politik. Paske politik Ayiti fèt twò sal. Mesye ti nèg geto yo, mesye touye je nou sou politik, sou politik la. Fè nou konnen w pran non yo ban nou an, ann sezi non an menn pou n pou n pou n delivre peyi a sou ke nenpòt fòm. Pase jounen jodi a, nou wè tout sa nou fè. Wè tout sa nou fè. Ou wè kouman bagay la ye? Li toujou rete tanplay. Yo p ap ban nou lòt non non, ki kidnapè, ki vòlè. Nou pa gen nou pa gen pwoblèm a non sa non. Polisye k mouri Savyen yo. Pito anndan gran ravin yo yo t ap fè kidnapin, yo t ap la toujou wi cheri. Tande. Pito yo pran yo te lage nou nan avi de rechèch kòm vòlè wi, ke yo te gen lavi tande. Wè polisye sa pito nou te zanmi m, m te peye nou chak mwa. Nan sa paske nan sa m ap pran e pran m pran pou m bay moun ki pi mal. Jounen jodi a nou t gen ministè a. Leta renmèt nou ministè pa gen pa gen lajistis pa gen leta tande. E tout moun fè jistis tèt yo. Tout moun jere vi yo jan yo kapab. Wè jounen jodi a se mwen ki t ap peye nou, nou pa t ap mouri nou t ap la toujou. Men patwon yo la jounen jodi a nou ka mouri, men y ap fè tout estrateji pou yo pran cha a. Zafè nou menm ki mouri. Tande. Lè yon cha rete yon kote, yo fè tout estrateji nèt pou yo rekipere cha a. Men lè lè nou mouri yo pa fè estrateji pou yo rekipere nou. Bann sansal. Epi n ap di nou pran nou polisye, n ap mache touye inosan n ap di nou polisye, n ap mache bloke lari, fè teyat, n ap di nou polisye. Nou konn sa pou n fè byen pwòp. Nou konn ki direksyon pou n pran byen pwòp. Mache dechouke politisyen, e sa pou n fè. Bay patwon yo do. Ann fon sèl a nèg geto pou n kouri apre nèg sa yo, antre cha yo lan baz, se sa pou n fè. Pou n kouri apre nèg sa yo. Konprann sa k pou fèt pou peyi a pou l fèt. Konprann? Konferans n ap, konprann siyal n ap voye ale a pou n voye l. Konferans n ap bay la pou n bay li, pou n soti nan sa n ye a. Paske Ayiti, konprann, konprann jounen jodi a, n ap on, on ba, pa gen, pa gen moun kòmsi k ap byen viv lan peyi. Ou wè sa yo fè? Tèlman yo pran nou pou idyo, yo mande, yo pran, yo mande 30 mil Ayisyen, men. Yo mande, konprann, pou yo, konprann, pipi lan peyi blan. Nou pa, nou pa konn, nou pa konn konsekans lan pi devan. Tande? Lè nou, lè nou koumanse pran men nou. Toulèka, mèsi pou tout moun k ap tande m yo. Mwen m pa gen pwoblèm ak ni bon kòmantè ni fo kòmantè. Sa pou m di a m di. Sa m ap di a e li m ap di. E li m toujou di. Sa m, sa k nan mwen e li m di. Konprann m pa nan kache voye.